Yon gwo salitasyon avèk tout moun, nou menm ki toujou rete branche ansanm avèk chanèl la, nou di w mèsi pou sa. Kòman nou ye entènèt, mwen espere ke nou tout byen. Jodi a nou antre lakay ou pou yon gwo tonton nouvèl kote yo arete ansyen senatè Nenel Cassy. E aktyalite sa ki vrèman ap fè aktyalite nan moman an la. Ou menm ki potko okouran de sa, nou antre lakay ou pou nou vin fè w okouran de sa, nou pral pwofite w tande lit k ap fèt si pa li, kòman sa ye. Pandan tan sa, ou menm ki poko abòne a chanèl la, n ap di w pwofite abòne. Lè w fin abòne, pa neglije ba nou yon grenn like. Lè w fin like, pataje l bay kèk zanmi w, fanmi w pou fè yo viv sa k ap pase tou. Epi lè fini, kite yon ti kòmantè pou nou, sa ap ankouraje nou pou nou ka toujou pote bon jan nouvèl pou ou. N ap antre nan moman nouvèl la ansanm avè w, pwen k ap fè aktyalite a, kote arestasyon Nenel Cassy jwenn arestasyon l, nou pral fè w swiv kòman sa ye, nou pral fè w tande l k ap pale. Pèmèt mwen salye Lili ki toujou ap fè yon travay kolosal atravè peyi a e ke m konnen ki toujou ki fè yon konba pou respè dwa moun. E jodi a, m son prèv ki moutre ke nou pa nan yon eta de dwa. E m kwè yon lòt fwa ankò, Lili ret anpil travay pou l fè toujou, e paske akote de tout travay ke n fè deja yo, anben rejim phtk a, li retounen n nan menm labou ke n te ye a. E jodi a, se te yon mach pasifik e n te pwograme avèk lapolis o nivo Miragwàn. Tout bagay pase nòmalman. Nan fen mach la, lapolis te deside dispèse manifestasyon an. Manifestasyon fin dispèse, tout moun ap retounen lakay yo. Nou gen delegasyon ki te sòti Pòtoprens avè nou, dè etidyan, dè pwofesè tankou Mèt Eden Cadet, Mèt Pilate, ansanm de lòt kamarad ki la. Lè yo di nou yo nan komisarya, mwen menm avèk Mèt André, nou te desann pou n al mande liberasyon yo paske nou pa konnen yo fè oken bagay ki mal, yo pa fè krim, yo pa vòlè, yo pa nan anyen ki dwòl. Sèlman yo te vini nan yon mach pou te mande pou yo kaba kesyon represyon, pou yo kanpe sou entimidasyon ki ap fèt sou pèp nip lan, pou yo respekte konstitisyon an pou 7 fevriye 2021, pou Jovenel kite palè nasyonal, pou pèmèt ke nou pran bay peyi a yon lòt direktiv e pou respekte konstitisyon an e respekte demokrasi. Anben, lè mwen menm avèk André rive nan komisarya a, André kòm avoka, li t ap fè demach yo, li rele pakè, li rele komisè gouvènman pou vin libere kamarad yo. Anben, lè komisè gouvènman sa a vini, li di sou lòd di prezidan de la repiblik, li gen lòd pou l arete m. E li di m, mwen ozarè. Li di, a, m konnen ke ou te nan palman ansanm avèk Foukan. Foukan se patwon politik li, men li pa ka fè anyen pou mwen. E se prezidan an ki ba l lòd la, li pa vle pèdi djòb li, fòk li egzekite lòd la. M di misye, bon, si se Jovenel ki vle arete m, m pa gen pwoblèm. Men m ta renmen konnen chèf dakizasyon an, ki chaj yo retni kont mwen. Li di, yo pa retni okenn chaj kont mwen, men sèlman li jwenn lòd de prezidan de la repiblik pou li arete m, l ap arete m, li pa gen de chwa. E l mande direktè depatmantal la, li menm, ke m te nan biwo l la, li di l, arete m. Direktè a, li obeyi avèk yon lòd manifèsteman ilegal ki sòti bò kote prezidan an, bò kote komisè gouvènman an, e kote m ap pale avè w la la, mwen minote, mwen arete, e mwen m ap di e pèp ayisyen. Senatè Cassy, èske w ap tande m? Senatè Cassy, ou toujou nan prizon oubyen ou lage? Non, m toujou minote, mwen nan komisarya a. Ou nan komisarya e nan gadavi? E m nan, m gen enpresyon se devan avan, devan chèf de pòs la ke m ye. Paske yo poko ka jwenn chèf dakizasyon pou yo mete pou mwen. E sa k fè yo poko ka voye m nan selil. Paske yo pa gen. Se prezidan ki arete m, men l pa di pou kisa. Ah bon, e komisè gouvènman, kòman yo rele l? Komisè gouvènman, se yon swadizan Muscadin ki rele, ki komisè gouvènman ki sòti Okay. E li di w se lòd prezidan? Lòd prezidan. E jiskaprezan mwen di voye m nan selil mwen pou omwen m te ka alèz. Enben, yo di yo poko gen oken dosye pou mwen, yo pa konn ki chèf dakizasyon pou yo mete, yo pa konn ki chaj pou yo ban mwen. E lòt moun yo te arete yo, yo gentan mete yo nan selil? Non, jiskaprezan ti mesye yo la, e m te ka di w yo minote yo e enpe patou e nan komisarya a. E konbyen yo ye konsa, senatè Cassy? Yo anviwon yon dizèn. Yo anviwon yon dizèn. E se moun ki te soti Pòtoprens avè w oubyen moun Miragwàn? Se moun, pa egzanp, lè w pran pwofesè Pilate, ou pran ekip nou konsyan yo, Eden Cadet, sendikalis e pwofesè. Ou pran Muscadin tou? Wi, egzakteman. E, donk nou tout la, nou nan komisarya Miragwàn nan. Nou tout nou nan komisarya Miragwàn nan e nou pa konnen pou ki rezon ke yo mete n nan komisarya. E kote Mèt André Michel? Anachi. Mèt André Michel t ap fè moute desann pou l te kapab jwenn liberasyon militan yo e kamarad yo, paske mwen menm ka pa m nan se Jovenel ki responsab li, paske Mèt André pa ka fè anyen sou li. E se Jovenel k ap di. Donk se arestasyon politik? Bon, se Jovenel ki bay lòd fè l, se arestasyon politik, paske pwobableman nou ap eksprime nou, n ap di sa nou pa vle e sa nou vle. Nou di fòk konstitisyon an respekte, 7 fevriye 2021, fòk Jovenel kite palè nasyonal. Men èske yo maltrete w, senatè? Kwa? Yo maltrete w, yo frape w? Non, paske se te nan biwo direksyon depatmantal la ke m te ye. Se te an prezans Mèt André, avoka m, epi avèk direktè depatmantal la. Men m te kwè ke fason yo te minote m nan te vrèman, pou mwen menm, inadapte. Se a de menote dèyè oubyen devan? Dèyè yo te minote m. Donk de bra dèyè. M panse ke se. Men lòt moun yo, èske yo maltrete yo? Yo maltrete yo anpil lè yo te arete yo. Gen yo bay kout zam, gen yo bay kalòt. Vrèman gen ki blese. Yo te vrèman maltrete yo. Sa fè anviwon 2 zèdtan depi yo arete w? Wi, sa fè anviwon, pral nan 3 zèdtan depi yo arete yo. Men santiman w, èske w kwè se yon lòd y ap tann pou yo konn sa y ap fè avè w? Jiskaprezan, m gen enpresyon ke se chak fwa komisè a vini nan komisarya a, li bay yon lòd. Men, l ap vini petèt lè l gen lòd di palè nasyonal de Jovenel. Men sa se komisè gouvènman oubyen komisè polis la? Komisè gouvènman an. Ok. Komisè gouvènman an, e mwen m ap tann yo pote chaj ke y ap retire kont mwen. M panse se palè nasyonal k ap envante yon chaj la kounye a, yon chèf dakizasyon. Kòm mwen menm se yon batay ke m ap fè, batay demokratik, se avèk sèvo m, se avèk lapawòl, avèk lalwa, e ke ki se, m te ka di w, se avè yo m goumen, se yo ki bò kote m, se yo ki bousòl mwen. Enben, m ap kontinye kenbe yo. E dayè, pouvwa sa a fè 10 an l ap chèche atenn imaj mwen sou rezo sosyo, tout kote, li fè tout sa w konnen k genyen, moute dosye, fo dosye nan rezo sosyo, men jamè vini avèk yon ti moso papye pou di men kisa senatè Cassy fè. Yo mete m anfas tout moun, yo fè, yo tenn imaj mwen fason ke yo vle, men mwen kwè ke li enpòtan pou mwen pran responsablite m pou m batay avèk pèp ayisyen, mwen pran responsablite m pou nou pèmèt ke yo pa vle nou pale ankò, paske gen lè direktè depatmantal la. Direktris, direktris, anfèt, m te vle pale, m te vle pale avèk prizonye, moun yo fèk arete la yo, malerezman, e sanble polisye yo gen lòd pou nou pa rete anndan ankò, yo di fò nou kite, yo di fò nou kite anndan la, anfèt, nou oblije kite, nou oblije kite anndan, men gen fò m ba nou anviwon 10 moun yo arete minote, m ta pral pale avèk yo, men malerezman, e responsab lapolis yo, pa depèche la, li di yo p ap kite nou kontinye pale ankò. Wi, mwen, bon, m te etone ke yo te kite senatè Nenel Cassy pale tout tan sa, etan done jan sitiyasyon an parèt la. E Louis Jeune, kijan anbyans lan ye? Alo? Kijan anbyans lan ye, Louis Jeune? Non, anfèt, nou ka di w gen anpil moun ki mache devan komisarya a, men ou konnen, polisye yo rete an bandisyon, moun yo pa ka pwoche. Men kòm gen yon dizèn moun yo arete, anfèt, nou pral fè ou tande vwa yo. Malerezman, polisye yo di yo gen lòd pou yo pa kite nou kontinye rete anndan komisarya a, nou oblije kite komisarya a. Wè, anfèt, nou konnen w se nèg k ap milite anpil nan kesyon mouvman leve kanpe yo sou Kiskeya. Kòman ou menm ou konprann arestasyon Nenel Cassy a? Bon, nòmalman, nou konnen nan kesyon represyon politik la, e prezidan mete avèk lòt tchoul li yo, donk chwazi pou fè nenpòt bagay, depi pou fè nenpòt bagay sou kesyon e nan sou sèn politik la. Donk nou menm, etan jèn avoka, etan moun k ap milite politikman, donk nou menm nou deplore, nou deplore sa k pase a e nou mande pou ke mesye yo libere Nenel Cassy imedyatman. Nenel Cassy avèk tout lòt, tout lòt moun yo. Yon militan, anfèt, k ap mande pou yo libere, anfèt, senatè Nenel Cassy. E nou te wè avoka senatè a la, bon, anfèt, n ap eseye chache l la. Wi, men nou gen youn nan kabinè moun k ap defann avoka Nenel yo. Anfèt, ou menm, kòman ou konprann arestasyon senatè Nenel? A la verite, nou te ozanviwon de Kafou dè Riso. Epi yo vin rele n pou di ke yo arete senatè Nenel Cassy. Donk otomatikman nou te oblije rann nou o kote di komisè, di komisarya de Miragwàn pou nou te gade ki sa k te pase egzakteman e de kwa il saji. Donk nou rive, nou pale avèk senatè Nenel Cassy ki di n ke efektivman l resevwa polisye ki te vini anfas li yo, li resevwa on lòd de la part du président de la République pou di ke li an eta d'arrestation. Donk vwala nou prezantman, prezantman nou ap, nou nan, prezantman nou nan komisarya de Miragwàn, donk nou ap chache konprann egzakteman motif arestasyon sa. Mèsi. Wi, Louis Jeune. Bon, bien entendu, effectivement que Sénateur Cassy a été appréhendé par le commissaire gouvernement aux ordres du président de la République en personne pandan ke l ap ale nan biwo direktè depatmantal la pou l wè nan ki mezi ke l kapab an kèlke sòt libere kèlke militan politik. De la etant e pou ou wè ke komisè gouvènman Muscadin san fwa ni lwa, i di avèk direktè depatmantal la, aux ordres du commissaire, aux ordres du président de la République, Nenel Cassy, li arete. E de fèt, yo arete li. Mwen menm kòm avoka, Mèt Sigino Blondy, avoka o bawo de Miragwàn, nou la pou n fè tout sa lalwa mande pou nou fè, e batay la li pa redwi sèlman avèk yon senp komisè gouvènman ki yon enstriman, men batay la se yon batay nasyonal ke li ye. E se yon siy pou ki di efektivman ke lè a rive, lè a rive pou tout bagay fini. E 7 fevriye 2021, ebyen se dènye kout siwèl la. Donk se nan sa sa a e nan ka sa a ke nou menm nou mete tout men nan batay la, jiridikman, sosyalman, politikman, pou n kapab fè de, pou n kapab fè sa lalwa mande a e sa konstitisyon an mande a egalman. Wi Louis Jeune, mèsi mèt. Louis Jeune, bwi sa m tande a se se lòt moun yo ki ap manifeste? Alo Louis Jeune? Alo Louis Jeune? Alo? Wi alo, m pa tande byen. Louis Jeune, èske bwi mwen tande a se se lòt moun yo arete yo? Oubyen se moun nan lari? Wi, lòt moun yo arete yo, se 2 moun ki te ki te abò yon machin, epi yo arete yo san ke yo pa jwenn anyen nan men yo. Yo te nan yon pap-padap pou yo te vin e patisipe nan yon manifestasyon e pasifik. Malerezman, yo poko menm rive epi yo arete yo. Epi aktyèlman yo nan komisarya de Miragwàn. Ok Louis-Jeune, m ap retounen paske ou konnen gen plizyè lòt moun ki sou liy nan la. M pa tande, m pa tande kesyon byen. M ap retounen toutalè avè w. Paske gen lòt moun ki sou liy nan. Dakò. Ok, se te korespondan nou nan Miragwàn, nou tande senatè Nenel Cassy ki nan, li nan, anfèt, li te di ke l devan nan komisarya Miragwàn nan, yo, li poko an detansyon antan ke tèl paske l pa t genyen chèf dakizasyon ni dosye ni pou transfere l tou nan selil. Men kounye la nou genyen senatè Kelly Sébastien ki sou liy nan depi lontan. Bonswa Kelly! Bonswa Liliane. Wi, ou nan, ou nan, ou kote w ye la nan Nò oubyen ou te Miragwàn? M Pòtoprens kounye a la. Oh Pòtoprens, wi. E sa m tande a, fò nou konnen ke l pa yon sipriz. Kabann te kòmanse ranje depi lè w wè dekrè ANI an te soti a. Pou te kòmanse kreye kondisyon pou yo di yo pa gen pou respekte dwa moun ankò. Lè w wè doktè yo te pran lari pou kidnapin nan sèlman paske yo mande libere yon doktè lapolis kraze l la. Lè w wè avanyè devan primati a sa fèt la. Lè w wè yè nan manifestasyon sèlman pou mande respekte konstitisyon peyi e moun ki pasifik ki pran lari, ou wè lapolis rantre nan sa, se ke gen 2 aparèy, aparèy jidisyè avèk avèk lapolis la, yo kòmanse rantre nan kanpay sistematik de represyon an pou de moun k ap defann dwa yo. Jodi a ou mande arete yon senatè, ou mande arete yon militan politik, e pa sèlman senatè, lòt moun ka arete yo a tou. Ou pa gen manda w arete yo sèlman paske yo t ap manifeste. Sèlman sa. Epi kounye a pou moun konprann ke bagay sa pral kite konsa, se yon siyal yo bay. Ke yo di w ke w dirijan nan opozisyon an, ke se manm opozisyon ye, yo pral mache sou nou. Kounye a tout lòt aktè politik yo dwe konprann mesaj la. E nou gen yon mesaj tou pou prezidan an, paske sa li trè enpòtan. Sou Duvalier, an 86, Liliane, ou gen memwa pase m, An 86, Duvalier te gen lame, li te gen lajistis, li te gen milisyen, li te gen kò gang bay SD, li te gen yo, pèp la te voye l ale. Men sèl kondisyon ki te gen nan moman sa, pèp la te ini, te konprann nesesite pou defann dwa l e pou defann demokrasi a. Jodi a nou nan menm faz la. Se pa yon revandikasyon politik ki gen kounye a. Se 7 fevriye 2021, se konstitisyon ki di yon bagay. E chak moun, ke w nan politik, ke w pa nan politik, kòm sitwayen dabò, ou dwe prezève, defann minimòm sa, respekte sa konstitisyon an di. Donk, batay kont yo fè la, arestasyon Nenel, arestasyon sa, yo pa gen manda, yo pa ka di pou ki rezon, yo pa ka di anyen, e pou di yon prezidan de la repiblik ki te dwe odesi de la mele e ki te dwe apati de atik 136 konstitisyon an, te dwe la pou defann tout enstitisyon pou asire ke mache yo byen, men se li kounye a k ap mande pou ke moun sa yo rantre nan vyolasyon sistematik dwa moun. M panse ke dwe gon mobilizasyon antre tout aktè opozisyon nan moman sa a e ki ka pèmèt ke kounye a non sèlman rive a liberasyon Nenel e liberasyon lòt moun ki yo kenbe yo, men se pou pèmèt ke kounye a. Li gen yon dizèn moun yo arete ansanm avè l. Padon? Li gen yon dizèn moun ki nan prizon, ki nan komisarya. Moun sa yo a menm, yo pa ka gen yo repwoche yo paske sèlman yo t ap manifeste. Il faut ke kounye a, nou konprann nesesite pou kounye a pou n ranfòse inite a, pou n ranfòse mobilizasyon an, paske si se pa sa nou fè, silans nou, endiferans nou, pral fè yo mache sou lòt militan, lòt dirijan ki nan opozisyon an. Batay sa kounye a se batay pou sove demokrasi a, se batay pou sove eta de dwa, batay pou sove peyi a. Pa gen divèjans ou te genyen, tout pwoblèm yo, ou pase odela de sa? Byen si, kounye a, lòt pwoblèm yo, Liliane, se pa se segondè. Nou, sa k fondamantal kounye a, se kesyon eta de dwa, kesyon dwa moun, kesyon defann konstitisyon an. Nou gen dwa gen yon bagay nou pa dakò sou li yon moman, men sa a, nou konnen ke nou tout nou dwe dakò sou li e nou tout dwe defann li paske il y va de l'intérêt national. Trè byen, donk, men li, nou, li deja nwit la ap avanse la, li pral fè nwit trè byento. E senatè Nenel Cassy sot pale, m kwè w t ap tande li, li di l toujou menote depi anviwon 3 zè. Ni li menm, ni lòt kanmarad ki te ansanm avèk li yo. Mwen sot pale avèk senatè Youri sou kisa nou dwe fè, ni sur le plan légal, ni sur le plan politique. Kòm evènman te fenk pase, sa vle di ke m konnen gen yon reyinyon ki pral fèt la rapidman pou nou gade mach a swiv e dispozisyon ki dwe pran kounye a la, paske batay sa a, se pa yon batay Nenel avèk 10 moun arete nan nip la, se yon batay ki pou pèmèt ke o nivo nasyonal. M rete kwè nou tout sot tande kòman sa te ye. Kounye a la nou pral fè yon lòt kout pye sou youn nan militan ke yo te arete nan manifestasyon. Nou pral tande kòman sa te ye, kòman arestasyon an te fè fèt. Epi nou pral tou tande André Michel tou ki fon ti pale. Ou menm ki poko abòne pwofite fè sa, abòne a chanèl la pou w ka toujou ret konekte ansanm avè nou. Mwen te sou machin mwen epi yon bakòp USGPN rive, yo mande m pou m desann. Alò vit mwen te monte, yo mande m desann vit la, m desann vit la anba yo, yo mande m pou m desann. M pa vle desann, bon sou ensistans yo, m vin desann, nèg yo di m yo deside arete m. Epi se aprè m ap vin tande yo di ke m te gen kawoutchou nan machin mwen, m te gen moun nan machin mwen ansanm avè m, poutan yo jwenn mwen nan machin nan poukò m. Sa vle di, mwen m konprann se pa fòt yo, e se pa polisye administratif yo. Paske yo rele komisarya Pòtoprens vre, gen yon bakòp komisarya Pòtoprens ki rive, mesye yo di, sa m te gen nan men m? M di anyen. Yo di, a, la a pa la yo. Paske yo pa jwenn mwen avèk anyen. Men mesye, m konprann nèg mesye USGPN yo pa fòt yo, paske yo p ap fè lapolis yo menm. Yo la pou yo siveye yon espas epi yo pran lari a pou y ap fè egzaksyon sou moun. Se vagabondaj nèg sa yo ap fè, se yo p ap fè lapolis. Nèg yo tire, enbesil yo pa menm konprann menm lè y ap tire a, si se plis panik yo kreye. Se yo k fè tout moun bay lari a wi, paske yo tèlman tire. E fòk yo bay nèg sa yo leson, paske nèg sa yo pa menm konprann lapolis byen. Si yo t ap fè lapolis, pa gen anyen sou lari a. Pa gen anyen. Tèl sèlman te gen kawoutchou ki t ap boule. Mwen m pase a machin mwen nòmalman. Pa gen anyen, pa gen wòch k ap tire, pa gen anyen. Enbesil yo rive, se wòch, se alò se katouch, adwat agoch ap pede tire, fè presyon sou chofè moto, bagay, ap fè dezòd, ap fè vagabondaj pou anyen. Anfen, m te vin la epi. Èske ou pa t gen yon santiman de kidnaping lè yo pran w lan? Bon, monchè, m pa t gen yon santiman de kidnaping paske m wè abiye an USGPN, malgre machin yo pa idantifye. Ò, yo rive la, yo rive la nan komisarya ankò, polisye yo, chèf de pòs la di yo, fò yo idantifye yo pou l ka fè rapò mwen, yo kouri. Sa vle di se de vagabon k pa menm konprann sa y ap fè menm. Jovenel Moïse itilize nèg ki la pou siveye palè nasyonal, li mete yo nan lari pou fè vagabondaj sou moun. Konfime pou nou pakou yo fè ansanm avèk nou, avèk ou. Bon, yo pa fè gwo pakou avè m vre, e sèlman yo tante, gen yon bakòp ki te devan l, tante pou l te rantre anndan palè a. Men gen, bon, m bliye non misye, men kanmenm, gen youn ki te bò kote m, li di yo, non, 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 nou pa pral a misye nan palè non. E kòmsi, e kòm, m santi yo abitye a la moun nan palè deja. Nou pa pral a misye nan palè non. Vire bagay pou yo bay. Egal m panse jan bagay la rèd la la, bagay la vrèman di, nèg yo se vagabondaj y ap fè, sitou nèg USGPN yo, e m ap mande rès lapolis la, pa swiv tras nèg sa yo paske to ou ta y ap jwenn avèk jistis popilasyon, to ou ta lajistis ap arete yo, jije yo, menm jan y ap fè pou Tonton Makout pou atache. Pou Jovenel Moïse. Aprè sa k rive w aswè, èske w pa pè, w ap toujou kontinye nan batay pèp la? Ah monchè, ah monchè, pa fè sa, pa fè sa. Gen de bagay pa di menm. Sa pa ladann ditou. Bon, aswè a la n nan batay monchè. Non, pa fè sa, pa fè sa. Nou nan batay, n ap batay. Vòlè kidnapè Jovenel yo. Dakò, mèsi. Bon, salye nou, nou kapab konprann. Pèsonèlman, se te yon jounen ki trè difisil pou mwen. Depi 7 è di maten, nou nan lari, manifestasyon Miragwàn, nou pran gaz lakrimojèn Miragwàn, yo arete senatè Cassy Miragwàn, yo arete yon dizèn de militan Miragwàn. Pandan m ap franchi, m ap rantre Pòtoprens, mwen aprann atravè radyo ke yo arete Enol Florestal, yon lòt dirijan sektè demokratik la. E a pati de se moman, mwen tou rantre nan komisarya de Pòtoprens pou m konprann sa k pase. Men se la m konprann ce n'était qu'une plaisanterie. Pa t gen anyen pou yo te repwoche l, sof ke Jovenel Moïse deside fòk li kenbe pouvwa a par la force. Fòk li kenbe pouvwa a nan fè moun pè, nan entimidasyon. Fò l kenbe pouvwa a nan itilize lajistis, lapolis kòm enstriman de represyon. Erezman, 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 sou presyon popilasyon an, Enol Florestal, li jwenn liberasyon l e l ap rantre lakay li. M ap tou aprann nou sa, pandan m nan wout la m aprann yo tire sou lokal sektè demokratik la nan MUSO, rue Mercier Laham nimewo 26. Se kòmsi m ta di w jodi a, se yon journée de persécution contre le secteur démocratique, contre le local du secteur démocratique et populaire, contre les dirigeants du secteur démocratique et populaire. Mais une chose est sûre, 1, represyon, entimidasyon, vyolans, menas pa menas, sa p ap fè nou pè, n ap kontinye batay, n ap kontinye mobilize peyi a, pou peyi a leve kanpe kòm une seule femme, comme un seul homme, pou fè respekte l'article 134-2 de la Constitution. E dezyèmman, batay pou yon tranzisyon de rupture, yon tranzisyon ki pèmèt nou fè pwosè Petro-Caribe, pwosè masak Lasalin, masak Bèlè, Site Solèy, yon tranzisyon ki pèmèt ke nou fè konferans nasyonal la pou nou kraze sistèm peze souse ki simaye mizè nan kat kwen peyi a. Batay sa a, nou p ap lage l, nou prale jiskobou, jusqu'au triomphe des revendications du peuple haïtien. E m ap di Jovenel Moïse, si l kwè qu'avec la violence, qu'avec l'intimidation, la répression judiciaire, policière, l ap kapab kenbe pouvwa au-delà de la fin de son mandat constitutionnel, il se trompe. Les 13 millions d'Haïtiens, les 13 millions d'Haïtiennes vont se battre pour faire respecter l'article 134-2 de la Constitution. E aswè ankò m ap di moun yo, chèche ti manje mete lakay nou. Ti alimèt, chèche ti gazolin nou mete, ti gaz pou met nan lanp, chèche bwa pen, chèche ti mayi moulen, chèche ti lwil, chèche sèl, chèche ti diri nou mete, menm si nou pa gen kòb prete, le pays sera fermé dans les jours qui viennent pour faire respecter la Constitution. Paske nan batay pou nou fè respekte konstitisyon an, nou p ap fè bak. Arete pa arete, n ap pouse. Le peuple est avec nous dans cette bataille. M wè sa k pase Miragwàn jodi a, kantite moun ki pran lari, des milliers de moun. Mwen wè sa k te gen nan lari Pòtoprens yè, sa k te genyen Jeremi, sa k te gen Tigwav, Senmak, Gonayiv, yè 20 janvye 2021 an, nan kad gwo jounen mobilizasyon nasyonal Komite Mobilizasyon Sitwayèn pou fè respekte konstitisyon an te lanse, sa montre m pèp la detèmine e represyon pa represyon, l'article 134-2 de la Constitution sera respecté e ke ap genyen yon tranzisyon de rupture nan peyi a. Mèt Michel, gen moun ki panse batay la kòmanse chanje faz la nan jan prezidan oubyen nan jan pouvwa a prale la. Ah bien sûr, fòk banm di nou sa k pase Miragwàn. Paske fò m di nou, cela s'est passé en ma présence. M pa t janm imajine ke cela était possible en 2021. Nou fè yon manifestasyon ekstraòdinè Miragwàn, popilasyon an vin akeyi nou. Manifestasyon an fini, lapolis dispèse l. Mwen menm ak senatè Cassy n ap rantre Pòtoprens. Lè nou fèk kite Kafou Dèriso, nou konstate yo arete yon dizèn de militan. Men se de militan ekstraòdinè, de kad du sektè demokratik e popilè, de militan ki toujou la, yon nèg tankou Ebens Cadet, ki se yon sendikalis, yon nèg tankou Voltaire, yon bann lòt kamarad genyen m bliye non yo. Nou di nou pa ka rantre Pòtoprens. Jeanty yo te arete l depi Tigwav, yo vin libere l pa la swit. Nou retounen nan komisarya Miragwàn pou n al fè libere l. Lè m rive, m jwenn ak komisè di gouvènman an. Li frape mwen, li di mwen, lè m di frape a, frape vant mwen, li di, mèt la m wè w la, ou konnen depi w la w sou kont mwen. M di, e sa, gason. Misye antre, yo ban m telefòn li, m di misye, mwen menm ak senatè Cassy pa prale tan ke militan yo pa libere. Fò yo libere pou n ale. 20 minit aprè, m rele l ankò, li di m l ap vini. Aprè sa, mwen menm ak senatè Cassy nou rantre nan biwo direktè depatmantal lapolis Nip lan. Pandan nou nan biwo a, m rele misye, m di misye vin libere nèg yo, paske m p ap kite Miragwàn ak senatè Cassy tan ke nèg yo pa libere. Epi, kèlke tan pli ta, misye rantre nan biwo direktè depatmantal lapolis Miragwàn. Misye di, Senatè Cassy, d'ordre du président de la République, vous êtes arrêté. Misye di, Senatè Cassy, m pa t ap janm arete w. Prezidan an di m arete w. Li di, Senatè Cassy, se senatè Foukan k ban m djòb la nan Miragwàn. Ou menm, ou se senatè menm jan avèk Foukan. M pa t ap janm arete w. Prezidan Jovenel Moïse rele m nan telefòn pèsonèlman e l di m fò m arete w. M arete w d'ordre du président de la République. Sètadi nou sòm an 2021 an Ayiti. Ou arete yon sitwayen, ou pa di l gon plent yo te pote pou li, ou pa di l li gen zam ilegal nan machin li, ou pa di l li te touye moun, ou pa di l te gon fi la ki te di w te vyole l, ou pa jwenn anyen pou w di, e pou w di l d'ordre du président de la République Jovenel Moïse vous êtes arrêté. Brèf, Jovenel Moïse definitivman c'est un homme qui a perdu la tête. Tèt misye pa fonksyone ankò. M konprann sitiyasyon an. Lè w vòlè kòb Petwo Karibe, ou fè masak Lasalin, masak Bèlè Site Solèy, ou fè masak Pon Wouj, ou santi sèl jan pou w alèz se pouvwa a pou w kenbe pou toutan, pou yo pa jije w. Men la ankò se byen konte mal kalkile. Manda konstitisyonèl Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021 et au niveau du secteur démocratique et populaire, nous sommes engagés dans cette bataille pour faire respecter la Constitution. Au niveau de l'opposition, au niveau du comité de mobilisation citoyenne pour le respect de la Constitution, on est engagé jusqu'au cou dans cette bataille. On ira jusqu'au bout. Et mwen espere tranzisyon sa a l ap pote vrèman yon lòt Ayiti, yon lòt peyi nan enterè tout Ayisyen. M pase nou, Enol Florestal ki fèk viv yon moman difisil. Se pa premyè fwa yo arete l, yo arete l deja sou Martelly. C'est un combattant, il a le courage nécessaire pour faire face. Enol Florestal, e m t ap tande talè a se Gelini ki t ap retrase. Nou te tande aktyalite a kòman sa te ye, André Michel pale, kote André Michel di nou, tout moun fèt konnen, tout moun peyi a pral lòk. Nou pwofite achte ti bagay nou, anbake lakay nou, achte chabon nou, ti lwil nou. Zanmi nou pa konn kote peyi sa prale. Enben ok, se te yon rèl plèzi, mèsi avèk tout moun ki te pran sann pou nou gade videyo sa. N ap tounen ankò pou yon pwochèn videyo. A la pwochèn, tchaw!